Desizyon, pran desizyon pou l al pi lwen, pou l al pi pre l. Nou prale 13 au 17 out 2020 nan nò peyi a, spesyalman nan vil Kap Ayisyen, Plaine du Nord, Pò Mago, Plaisance du Nord, nou pral fè w viv listwa an dirèk. Pa bliye, n ap fè yon ti kout pye sou boulva Kap Ayisyen, nou pral fè w viv vi noktin nan, nou pral fè w viv Labadi. Wi Johnny Guillaume, Garry Hennessy, Decision Service and Creativity. N ap tann tout sponsò, tout moun ki vle sipòte vwayaj sa. Ede nou, n ap ba w pi bèl imaj, n ap amelyore sèvis nou e n ap fè w viv peyi w an dirèk nan bèl dokimantè. Ou menm, zanmi, fanatik, tout moun ki vle ale Okap avè nou, pa ezite kontakte nou sou paj Facebook nou Decision Service and Creativity, kontakte nou sou 37 24 93 28, 36 88 51 29. E la, si w voye je w ou wè Garry Hennessy, di misye w vle ale Okap tou. Ansanm, n ap planifye yon bèl vwayaj pou Okap. Okap cheri, nou pral live! Live pou live, se nou ki live.